Lavi m fini mesye, depi m fini al legliz la, m pran lasentsèn nan, kounye a m vin avèg, kilè nan peche m te ye, bon, kounye a m reziye mwen, kounye a lavi a fò m, ou pa konn sa w dwe fè kounye a la, ou chita yon sèl kote, ou pa gen moun pou lonje men ba ou, kounye a tou de men m la, m avèk de men m la kwaze, m pa konn ki bò kote m dwe fè. Ou konprann? Lavi m mwen nan sitiyasyon mwen ye la, lavi m deja fini. Nan men Bondye. Lavi m nan men Bondye, pou m pa konn sa pou m fè. Ou konprann? Tanke m bat kò m, si m pa t bat kò m konsa, sitiyasyon, m pa t ap janm nan sitiyasyon sa, konsa. Alo? Ti Frano? A konpè, pou konnen vye lavi. Men nou la, nou pa pi mal, non. Ki vye lavi konsa? Mèt antre! Ou pa t antre, konpè, m ouvè pòt la, m pa wè. Pa gen danje, n ap antre. M pa wè konpè mwen. Konpè mwen, yon lasentsèn m al pran dimanch la. Konpè mwen, depi m fin pran lasentsèn nan m avèg. W al pran sentsèn, e pa ou k konn al Plasa Dèlma? Wi, e mwen menm, mwen konnen. M bliye. Kounye a m t al fè yon ti dezòd. Kounye a la, m bliye mande Bondye padon. Gade, sentsèn nan, i pa ni yon plat diri, yon plat mayi moulen, non. Se yon bagay depi w wè pastè a fin leve l anlè, l priye sou li. Li pa menm jan ankò, non. M bliye, m bliye, konpè mwen konnen. Lè w jèn konsa, ou pa yo anbete w, ou pa kontwole lavi a. Gade yon dyak. Se pa ou k te dyak legliz la? Wi, e mwen dyak wi. Men m t ap fè ti bagay an kachèt. Merd! Bon, kounye a la, kisa w vle menm? Oh, men mwen chita yon sèl kote pou si moun pa lonje ba mwen pwoblèm m pa ka fè anyen non. Anben ou pa vle, mwen m pa gen kichòy m ba ou, m pa gen anyen m ba ou non, mwen m pa konn sa m ap fè. Men konpè m ta fè yon travay avè mwen. Ki travay m pral fè avè w la? Men konpè m konnen. Ou ta sot nan lari avè m al mande. Non, non. Mwen menm ki pral mande avè w la, mwen wi. Oh, men konpè m, men konsa ba yo, men konpè m. Pou m al mande avè w, pa vre? Pa gen pwoblèm, pa gen danje. M pral fè yon kontra avè w, kontra m pral fè a. Se swa 20 pousan. Ou dakò? Pa gen pwoblèm, konpè m. Se paske depi si nou bagay, n ap separe l. Sou chak sa yo ba ou, m gen ladan l. Men ok, konpè m. Enben, kilè n ap rankontre? Kilè n ap kòmanse travay? Ou menm ki konnen konpè m, ou menm chita yon sèl kote m pa gen anyen m fè. Sèl bagay sentsèn sa a, fò w al jwenn pastè a retire l nan tèt ou wi. Men sa m ta fè la men m pa wè Bondye k ka ouvè je m. Anben pa gen danje. Nou prale e apre sa n ap rankontre. Men ok konpè m. Ou Bondye ou deja gen baton ou gen kwi deja. M pa bezwen m gen kwi ou konnen. Men an toujou bon ou gen fòs pou achte yon kwi. Anben pa gen danje. Men ok konpè m. M ap tann ou. Ok. Men ok konpè m. Sèl bagay. Pa bliye, nou gon randevou 20 pousan. Ok konpè m, pa gen pwoblèm. W a pran tout pou kò venn dikou. Non konpè m. Gwo venn. M p ap fè sa konpè m. Men pa gen danje. Ok konpè m. Gade de lavi mesye. Konpè Sylvano te di m konsa l ap vin dèyè m pou l soti avè mwen, pou jis kounye a m ap tann li m pa wè l. Men kounye a m wè l pral lannuit m pa konn kilè l ap vini. Èske w konprann? Genlè misye ap ban m manti. Èske w konprann? Ebyen m ap tann, m ap ret, fon ti rete, yon vye ti rete gade ankò, si l pa vini m prale lakay mwen. M sa yon lòt moun mennen m, mennen m lakay la pouki m pa wè yon moun ki mete m la depi talè a la ale. Randevou la m pral avèk konpè a la m pral yon kote la tande m pral mande avèl m pa konn sa l pral chache. Non non, pa gen lè konpè a wi. Konpè Ebyen se mwen menm wi. E lakay mwen m ta prale la wi, ou te randevou a li vin twò ta. Sa w pa wè wi. M pa wè non konpè. Se sèn sa a poto lwen wi. M pa wè non konpè. Sanble w pa wè. M pa wè non konpè. Anben ou konn sa k ap pase la. Pa bliye m te di w 20 pousan. Wi konpè. Ou si w? Wi. Ou si w? Konpè. 20 pousan. Anben pa gen danje. Nou pral kòmanse travay kot n ap fè anvan. Men. Isit pa gen mache non. Kot n ap fè bò isit? Lari a gen anpil moun. Isit pa gen mache kot n ap fè? N ap fè isit. Anben pa gen pwoblèm. Sèl bagay m pè wi, depi m wè moun m ap kouri wi. Pou kisa konpè? Ou pa ka kouri konpè m. Zòn sa chaje vakabon ladann. Non, yo pa ka fè nou anyen konpè m. An n ale, kenbe do m. Nou pral pati. An n ale. Epi tou, pa bliye ou ban m 20 pousan m nan. Tande, m pral avè w la yon kote. Epi fò n mache vit. Menm lè w pa wè m, m ap trennen paske. Konpè, ou pa ka trennen m konsa non konpè m. Se yon sentsèn pi fò travay sa pase Bondye ap kale w. Fò m kòmanse kraze w depi kounye a paske sentsèn nan pa dwe pran mal. Konpè, pou kote lavi a konsa, yon erè. Sentsèn nan pa kèk plat diri, li pa may moulen. Yon erè m fè wi konpè m. Ou pa ka dyak legliz ou nan dezòd. Ou pa konn dyak. pou dezòd. Men, sa se kòmansman. Lè w ap fè move wout avè m, konpè m. Anben non, se konsa, e Bondye ki di m pou m mache avè w konsa paske. Konnen lavi a se konsa li ye, paske pafwa lè w chita konsa menn, sitou lè w nan peyi etranje papa, w ap byen pase wi, w ap byen pase kote w ye a lòt bò a papa, w ap byen pase wi papa, byen pase, byen pase menn, byen pase, paske bagay, gen bagay nan men w menn, gen bagay nan pòch ou, gen bagay nan pòch ou, gen bagay nan pòch ou, oh, monchè pa m nan pi chè papa, a mwen ap betize monchè, a monchè, blòdè menn, a bagay serye. Bon, antoulèka, n ap swiv. N ap swiv, n ap swiv. Gen bagay pou nou fè, gen bagay pou nou fè. Travay pa m nan bon tou a, bon. M fèk ap avanse la, m wè de nèg, nèg sa yo sanble se levanjil yo ye. Wi, rete, mesye, mesye. Kòman w ye la? Sa k ap fèt la? M anfòm wi. Sa gen mon frè? M anfòm, m ap mache avè w avèg la. Anvan nou pale, m ap di nou, m ap di nou sa k pase. Kote w wè l ye la? Se yon dyak li ye. Oh! Li pran sentsèn mal. Epi sentsèn nan menm moute nan tèt li. Anmwey! Ou sispèk sa? Kòm a kèk peche w fè? Anben, nan plas la Dèlma. L ap jwe bòlèt. Jan w wè l ye la. Dyak la wi. On ye dyak ki la. Oh! Kèt! Jan w wè l ye la. Kòman erè sa fè pase w frè m, frè pa m? E bagay nan lavi a wi frè m. Monchè, men mwen menm m pa ka fè anyen pou ou nan. Bagay nan lavi a la, ou pa t ka priye Bondye pou te madanm ou la avè w ou nan lòt bagay. Monchè, mwen m pa ka fè anyen pou ou la. Ou pa t ka di Bondye, Bondye vide yon dlo frèt sou ou pou te desann bagay la. On ti bagay nou gen la, on ti manje la, ou konprann? A bon ti bagay la, pou distrè w toujou. Wi, w a mete. M ap di nou mèsi, wi. W a mete ti kòb sa nan pòch ou tou, paske pafwa, ou konnen, lè fini tou, lè fini tou, ou konnen. Sèl bagay, pa bliye m te di w 25 pousan. Wi. Ou wè m moute l, m gentan mete, li te 20, paske m wè kòb koumanse vini, fò m moute l. Konpè Sifwano, konpè Sifwano. Oh, a monchè, misye avèg, monchè. Li avèg, anben mwen te wè l al pran sentsèn nan. Mwen wè klè, monchè. Gade yon koze nèg yo. Mwen, se travay mwen m kite wi. Men fèy labib nou ba ou pou li pou wè si w a gaya pase nòmalman. E mwen pral li l pou li, to sa ka li, li p ap li menm. Men ti bagay sa, men ti. Wa li sa pou mwen, wa li, wa li. Pa gen pwoblèm. M ap li sa pou ou tou, pa gen pwoblèm. Tande! M ap li l pou ou. M ap li tou de. Anben ok, nou byen jere. Anben pa gen pwoblèm. Pa gen danje. Anben kenbe dòm nou. Byen jere, byen jere avèg la. Epi m pral kouri wi. Tande! Ou wè ti papye sa yo bay la la? Yo di konsa piga moun pran sentsèn mal. Se sa k nan ti papye. E moun sa yo levanjil yo ye, bon bagay yo ye wi. M pral pale yon kote la. Lè kote m prale la se yon kote ke yon seri de nèg depi devan dèyè. Sèl bagay m pè wi. M ap chat nan telefòn mwen la. Yo men, nou konn sa l ye men. Sa k gen menm mesye papa. Ou konnen men. Kòman aktivite yo ye menm mesye? Ou konnen men, kleren li ye. Mwen wikenn li ye papa. Wikenn li ye se gwòg li ye. E sa l ye, ou konnen ti razè a te di anba wouj li ye, nou menm e anba blan li ye, boutèy li ye, ou konnen sa l ye. Ou menm wikenn li ye, depi e kleren nèg met atè w toujou prè pou bwè, epi w pap met kò. Ah ou konn bagay yo monchè, ou konn bagay yo monchè. Boutèy li ye. Fò w pwofite pran. Bon banm poko papa. Ba non menm ou pap bay menm. Lè boutèy la vid papa fò w met kòb wi papa. Si se pa la m fon pwofite nou nan, kilè m ap jwenn anyen nan men nou? Fò w met kòb. Òtrejou nou sonje m t ap soti, m mande w ti monnen prete. Ou chaje lajan ou di m ou pa gen. Si se pa la m pwofite w, m pap janm jwenn anyen ankò non. Non, kòb nou e pou kleren li ye, ou konnen sa l ye monchè. Enben se sa k fè m mete m avè nou pou m ka jwenn. Yo mesye, pandan n ap pale papa, m gen bagay pou nou wi. Sa k gen, di m. Yo mesye men, ou konn ti fanm anba men, ki t ap fè stil la men. Ou kase manzè. Oh, a pa fè sa mesye, aprè m met kleren m nan tèt mwen baz, m ap desann pil koulè m nan tèt mwen men. Lè m konvenk manzè m pa konnen mesye. Sèl bagay, m pral yon dènye kote ansanm avè w la. Sèl bagay m wè nèg sa yo pil nèg, bann rasta, bann. Mwen menm, djak la, se ou k mete m nan bagay sa, m wè boutèy kleren bagay. M pa ka nan kleren non. Ki kote? La menm. M pa wè w pou di mwen. Mesye talè, talè, sa poze w, sa k pase w frè? Ou wè nèg ap bwè kleren menm, misye ap vin parèt ap fè kaka nan figi moun. Anben, sa k pase la? Ap fè grimas. Ou avèg ou k ap mande. Sa l ap. Ou pa wè se yon avèg k ap mande. Avèg k ap mande. Ou pa wè se yon avèg k ap mande. Ou pa wè se yon avèg k ap mande. Ki koz li avèg menm? Ban m koz la. Anben, sa k pase a, se li pran sentsèn mal, sentsèn nan moute nan tèt li mete l avèg. Dyak legliz li ye, non, li la. E ou menm, sa w ye, sa w ye? Mwen menm, zanmi m li ye, li mande m pou m travay avè l, m travay avè l. Ki wòl ou jwe nan legliz la? Mwen menm predikatè m ye. A predikatè ou ye, ou konnen se yon peche ki mete l konsa, li ta chache yon. Enben, sa vle di sa. Gade, Bondye di pa rann mal pou mal, li fè mal la, l ap peye mal la. Bondye k ap, e Bondye k pou wè sa. Mwen menm, mwen, li pa ka. Yo, poze w, poze w, poze w. Yo, sa w vle, sa w vle? Kisa w vle? Li bezwen bay pou l manje. Nou bezwen bagay pou n manje? Yes. Talè m pral ba nou bagay. Nou pa gen bagay pou manje, non, non, non. Nou gen bagay la, nou gen bagay la. Wap kleren frekan. Gade, m te di w m ap vin la, ou nan kòm. E kleren an genyen. Nèg sa yo, nèg move fwa yo ye. Yo, ey, e nèg sa yo k ap kraze legliz wi, e nèg sa yo wi. Mesye, mesye, deplase, mesye, deplase. Yo pral rale moun deyò. Yo pral rale moun deyò. Deplase, mesye, deplase, deplase. Mwen fè m pa w la, papa. Pa gen pwoblèm. Nou dwe tounen kot nèg yo ankò wi. Rasta sa pa gen anyen lakay yo. Ou pa janm konnen. On pil bann rasta k ap bwè kleren ou bezwen mal kote pou yo bat mwen, mwen menm m fè bat. Nenpòt sa yo bay li bon. An bon toulèka ann ale. Epi mache, mache rapid. Sou ti bout ti piti sa, m ka vin pran nou anlè. Ou pa bezwen goumen, ou pa bezwen goumen. Eh. Nèg yo ankò wi. M pase la ankò, poutèt la vèv la bezwen bagay. E Ayisyen nou ye avèk parèy nou. E Ayisyen parèy nou ye wi. Yo ka grangou, nou pa t ba yo lajan men nou ka ba yo manje. Non, e reyèl vre wi menn. Konsyans la ka kòmanse sou nou, sou mwen vre sa ye. Mwen menm kòm m pa gen anyen mwen menm yon pen m genyen m ap ba li. Enben, pa gen danje. Kiyès pou m bay li anvan? Hein? Kiyès pou m bay li? Di mwen. Ey, yo pa bay anyen tande. Yo pa bay anyen? Non. Ah, ou nan Ann ale, ann ale. Ou nan koken avè m wi. Yo pa bay anyen. Ah, yo pa bay anyen menm. Yo fin ba nou bagay la, mesye, deplase. Ah, mwen tande. Yo pa bay anyen. Deplase, Mwen tande, mwen tande nèg yo ap di yo bay yon bagay wi. Yo pa bay anyen. Tande. Nèg yo di yo Nèg yo di yo pa gen anyen pou yo bay. Gade, tande. Ah, genlè ou nan koken avè m. Non, monchè, pa kras koken, paske pa gen anyen, paske nèg yo di yo pa gen kleren y ap bay, yo pa bay, yo pa gen anyen pou yo bay, monchè. Kenbe kò w, wi. Sa mache, se bagay pou yo. Monchè, kò monchè, yo di w mache ladan l, w ap enteresan. Yo di w mache, w ap enteresan. Ebyen, kenbe m non. Ou wè bann rasta sa yo, se yon pakèt bann rasta ki pa itil peyi a anyen. Met pantalon sou tèt dèyè yo, menm legliz yo pa prale. Epi, anbe. Se bon non? Sa k pase w la? Ah, ou touye mwen, ou touye mwen, ou touye mwen, ou touye mwen. Ou poko gen anyen, ou pa gen anyen. Ou touye mwen, ou touye mwen. Ou poko gen anyen. Ou touye mwen, ou touye mwen, ou nan koken avè mwen. Ou poko nan anyen la. Ou nan koken avè mwen, gade yo fè m frape nan poto a. Ou poko gen anyen menm. Ah, men si bagay yo ba yo vòlè tout. Moun yo pa bay anyen. Ou poko gen anyen menm ditou, gade. Gade. Gade nan sa m tonbe. Gade, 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 anben w ap tande. Gade nan sa m tonbe. Anben tande m non. Ah, m pa dakò avè w ankò. Gade, gade, gade. Trayi mwen. Menm yo te pran sant bonbon an, ou te ka pran sant poto a tou. Vòlè. Ou konn se sèl moun yo t al vòlè a ya. Vòlè. M pa ale, m pa nan manda avè w ankò, frekan. Ou fin ak anyen mwen, ou mèt ale. M pa nan manda avè w ankò. Ou va chache yon lòt moun ankò pou ede pou avè mwen. Ou mèt chache yon lòt moun. M pa nan manda avè w ankò. Ou vòlè tout bagay yo. Vòlè. Pa pase sèn nan non.